oubyen ki ka natiralize, m pa konnen, n a poze l kesyon sou sa, sou kòman li menm li ap fonksyone. Alo, atis pa m, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Mwen byen, kijan w ye? M anfòm, m anfòm, m anfòm. N ap kenbe. Tout bagay anfòm? Wi. Ok. E manje m ap tann. On manje w ap tann? Yeah, diri avè sòs pwa. Ay, ben sa se. Manman m ap fè manje pou mwen. Sa se ayisyèn kèlke pa, e li t ap difisil pou pa renmen jan de manje sa yo. Ben ou an dirèk ansanm avèk nou sou antèn radyo Randevou FM depi Jakmèl. Kòman w ye? Fè on ti prezante w pou piblik ki branche nan moman an. Oh, ok. Non mwen Shelly, mwen te fèt Ayiti, m te vini isit lè m te gen 5 an. Papa mwen ki te leve mwen, epi depi lè mwen gen 11 an, mwen kòmanse ap ekri mizik, paske lè m te konn nan lekòl, timoun yo te konn fè m, yo te toujou ap fè mwen mal, yo te toujou konn fè mwen chagren, paske mwen fèt nan Ayiti. So, yo di konsa, oh, ou pa pale angle, ou pa byen, poukisa ou nwa konsa, poukisa ou pale konsa. So, m di, ok, ban m kache kay mwen nan, kache nan kay la pou m kòmanse ekri. So, lè m vin kòmanse ekri, bagay la fè m pi bon. Li fè confidence mwen moute. Ok, donk kèlke pa, ou te konn ap ekri mizik paske ou te konn santi w tris. Se tristès ki mete w nan dosye ekri. Yeah. Èske w raple w premye tèks ou ekri? Ou di kisa? Èske w raple w premye tèks, premye mizik ou ekri? Ou raple w ki mizik li ye? Ou kapab. Yeah, m te ekri yon chante pou yon mennaj. Mwen te vle yon mennaj, m te jèn, m te vle yon mennaj anpil, so mwen te gen yon ti gason m te renmen, yon Meksiken li te ye, li te bèl, m ekri yon chante pou li. M di konsa, si l vin mennaj mwen, m ap chante l chante sa, but m te toujou pè. So, mwen ekri chante a, m pa janm chante l pou ti gason an. M te konn chante nan kay mwen, m pa t janm vle moun wè mwen. Donk, ou se yon moun ki timid? Yeah, mwen shy. Ok, pa gen danje. E mizik sa a ke nou sot ap tande talè an la, kèlke pa ou wè de ki mizik ke n ap pale. Èske ou kapab ban nou yon brèf istwa de mizik sa a? Te gen yon moun m te jwenn nan YouTube. Moun nan li te vle yon moun ekri yon chante EDM, mwen pa konn tande EDM. Mwen konn tande anpil music, but m pa konnen EDM. Li di konsa, mwen vle w ekri yon chante, but m pa vle anpil mo nan chante a. E sèl sa li di mwen. Ekri yon chante, m pa vle anpil mo. M vle chante a tankou yon chante moun ka danse pou. So, m di ok, mwen pran 5 minit, mwen ekri chante a nan kay mwen, mwen tou ekri li, mwen pran bagay mwen an pou m chante chante a, mwen voye bagay la nan email la pou gason an, epi koulè li nèk mikse li tou vit. Ok, ok. Pase m ekri chante a nan 5 minit, nan menm aswè a, nèg la mikse chante a, m pa t konnen li ta pral fè on chante ki t ap bon konsa, paske lè m t ap chante chante a, m di ok, m ekri chante a, chante sa e pa, chante a, lè m ekri chante, mwen renmen ekri anpil bagay. So chante a, m pa t konnen chante a t ap gen fòs, paske m pa ekri anpil bagay, mwen ekri on ti kal bagay. So, kou lè m tande chante a, jan nèg la mikse a, li fè chante a vin bèl anpil. M di, wow, sa menm menm. M te sezi. Ok, ok, pa gen danje. Donk, kòman ou wè feedback lan? Kòman ou wè mizik ou yo? Kòman ou wè yo apresye mizik ou yo sou tè etranjè? Oubyen kòman ou wè mizik ou apresye sur les réseaux sociaux? Kòman ou wè moun yo fè reyaksyon moun yo? Kòman ou wè sa ye? Lè m ekri chante, mwen vle moun tankou, m vle moun, kisa m vle moun bay lè yo, like, relate? Kijan moun reyaji, like, act for the music. Oh, how they act? It's the music, yeah. Yeah, yo kontan. Yo sezi, paske gen anpil zanmi, depi lè m jèn, yo pa konnen mwen konn ekri chante, yo pa konnen sa. M te toujou kite sa an sekrè. So, lè yo te gen yon zanmi m, yo konnen m ekri chante a, yo konnen yon lòt moun ki chante chante a. M di non, e mwen menm ki chante chante a, yo sezi. So, kè moun kontan lè yo tande e mwen menm ki bay, but yo sezi paske yo pa janm wè m ap chante devan moun. Men, pa janm chante devan moun nan. Ok, pa janm chante devan moun nan, se timidite oubyen ou poko bouk vrèman kòmsi pou ta jwenn pwogram pou ta al pèfòme? Èske ou konn al pèfòme nan pwogram deja? Yeah, e timid la mwen timid, paske mwen konn ekri, lè m ekri chante, mwen di ok, Rihanna, Mwen ekri chante a pou li menm, pou chante li. Mwen di Beyoncé. Mwen toujou lè m ap ekri chante, m toujou gen vizaj lòt moun ap chante chante a. M pa janm wè mwen menm k ap chante. Sa fè mwen di konsa yon moun ki ekri mwen ye. But chak tan mwen chante, m ap practice, mwen rete lakay la, m ap chante pou kò mwen. Epi moun tande chante, yo toujou ap di, oh, pou chante. So, yeah. So, anpil moun, pase te gen yon nèg isi a, li te vle m al devan moun pou m al chante, m di, m pè wi. But lè bagay coronavirus la rive isit, mwen, m pa t ka al nan devan moun nan pou m al chante. Pase isi coronavirus la te vini, non, li vini epi tout moun vin pè. So, yo, tout sa m ta pral fè a, bagay la, m pa ka fè li devan moun nan. Ok. Yeah, paske sa t ap premye fwa moun t ap wè m pou kont mwen, m ap chante. Paske m di nèg la, mwen pè anpil wi. But li di, oh, ou gen vwa, fòk moun tande w. So, but coronavirus la, e sa ki fè bagay la pa pase. Ok, men kèlke pa se akoz de menm kesyon e timidite sa ki fè w pa fè videyo? Yeah! Yeah, e poutèt sa, Wendy, back up! Li vle m fè videyo. So, e poutèt sa, paske m te ekri chante a pou Rihanna, m pa t janm di konsa, ok, m ap chante. E on demo chante a, mwen, chante a ye, but si tèlman chante a te bon, nèg la lage chante a. M pa t janm, e pa t janm pou moun tande chante a, but nèg la, si tèlman chante a, li renmen chante a, li lage chante a nan YouTube. Ok. So, lè l lage chante a, m di, ok, bon, m lage chante a tou. But m te kache, anvan mwen lage chante a, m pa t mete foto m sou chante a, m pa t vle moun konnen, m te vle yo konnen yon lòt moun k ap chante yon chante m ekri. Ok. Ok, men Paske mwen te pè kisa moun, paske lontan, lè m te konn nan YouTube, te gen moun ki di konsa, ou pa bezwen chante chante w, vwa ou lèd. Yo te konn ekri bagay sa nan YouTube mwen. So, e sa fè m te pè pou moun tande mwen. Ok. Men ban nou mande w sa non. Èske kèlke pa pa gen de pwojè ke w ap ekri oubyen an kolaborasyon avèk yon atis tankou Rihanna? Paske il est bruit ke ou gen pwojè vrèman ki ta kapab chante pa Rihanna. Èske se le ka? What he say? Like, if you have a project like with Rihanna, and, you know, like, if you have like a project to like put out with Rihanna or do something. Oh, li vle m chante, si Rihanna vle m chante? No, it's like if you have a project with her, you know? If you have a project. Okay. To send or send her your song like this. Yeah, m ta voye Rihanna chante a, but si Rihanna mande m chante, m ap chante. Paske m vle, m ap di ok, m ap pran chans la. Menm si m pè, paske m konnen Bondye, moun, Bondye vle moun pran chans. E sa m ap travay avèk anndan kò mwen. Ok, ok. Pa gen pwoblèm e jiske la. Ok, poukisa gen kèk kontra ke petèt ou genyen nan men w la, nan moman ou pa vle siyen yo? Oh, contract. Paske, ok, lè w siyen contract avèk record label yo, chak tan ou gade nan YouTube, yo toujou ap vòlè kòb atis la. Epi yo pran chantè a, yo mete tout bagay nan non yo, epi atis la toujou, yo tankou yo vin tris paske moun nan vòlè chante yo. Yo nan TV, yo nan, y ap fè, y ap danse devan moun, epi yo toujou plenyen, yo pa gen okenn kòb. So mwen rete independent depi lontan. E paske mwen te vle, mwen di konsa, lè m vin, si Jay-Z vini, Beyoncé vini, fòk mwen gen yon avoka. Ok. Menm si e Jay-Z avèk Beyoncé, si m al siyen yon papye avèk yon moun, travay avèk yon moun konsa, fòk mwen gen yon avoka. Ok. Paske m pa vle siyen yon contract, epi moun nan vòlè chante mwen, yo fè tout kòb sou mwen menm, epi m rete malerèz. Ok. Yes. Kiyès, pa egzanp, ki konpayi, label oubyen ki atis nan moman ki pwopoze w yon kontra deja ke ou menm w ap etidye e posibilite pou ta siyen l, oubyen w ap tcheke avoka w pou ta siyen l? Ki atis oubyen ki label ki pwopoze w yon kontra pou siyen deja? Tout moun ta renmen siyen avèk Jay-Z. Tout moun ta renmen. They say like, which company give you a contract already, you know? Which contract you have already? Te gen youn ki te rele DJ International. Epi te gen yon lòt, in the independent, yo te vle m siyen contract, epi m te di non, paske Jan yo te ekri contract la, m pa t gen avoka, jan yo te ekri bagay la, yo te ka pran kòb nan men mwen, moun pa t ap konnen non mwen. Yo t ap nèk konnen mwen, non mwen t ap DJ International, yo pa t ap konnen Shirley Delmas. Si m te siyen contract la, mwen vle, si m ekri bagay, mwen vle moun konnen Shirley Delmas ki ekri li. M pa vle yo konnen DJ International. Mwen vle yo konnen Shirley ki ekri li. Paske depi moun pa wè non w, yo p ap janm konnen e ou menm ki ekri chante a. Ok, ok. Se byen wi la. Ki pwojè ou genyen, e petèt apre kowonaviris oubyen e pwojè ou genyen an kou pou kesyon mizik? Sètènman n konnen w se yon moun ki pa vrèman renmen piblik, ou timid, men ki pwojè ou genyen oubyen poukisa vrèman ou ta deside antre nan mizik? Èske ou swete ale trè trè lwen oubyen ou jis ta renmen rete dans l'ombre? Mwen vle ale lwen avè li, but mwen vle yon moun ki gwo, ki ka chante chante a pou tout, pou bagay la ka ouvè non mwen pou tout moun konnen. Si m ka fè yon moun tankou yon Beyoncé, yon moun pran chante a, yo, bagay la, tout moun ap vin konnen ki moun mwen ye. Paske moun pa konnen ki moun mwen ye. Yo ka tande chante a, yo ka di, oh, chante a bèl, but yo pa konnen non mwen, yo pa konnen ki moun mwen ye. So, si yo wè yon moun tankou yon Beyoncé, yon Rihanna chante a, y ap di, oh man, ki moun ki ekri chante a? Oh man, Shirley Delmas, y ap vin konnen ki moun mwen ye. Paske mwen, yon moun, mwen pa vle moun ap pede pran foto mwen, ap kouri dèyè mwen, bagay sa, mwen renmen tankou privacy, you know. Yeah, m pa renmen moun toujou nan figi mwen. Mwen renmen tankou, si m mache nan lari, m al nan store, moun pa konnen ki moun mwen ye, but mwen vle music la pale pou kò li. Ou konnen gon fi ki rele Sia, isi, li fè anpil music. Epi li toujou ap kache figi li lè l ap chante. But li ekri bon. Li ekri pou Rihanna. Jan Sia ye, konsa mwen tankou ye. Si m al vin chante pou moun, m pa si tèlman vle yo konnen ki moun mwen ye, but ou pa janm konnen kisa Bondye ap fè. Ok, pa gen pwoblèm. Kite yon konsèy non pou moun ou wè ki renmen mizik, moun ou wè k ap chante, sitou ayisyen. Kite yon konsèy pou moun sa yo. Where can they find me? Give them, like, the young generation who's coming in music right now, like, an idea about music. What they have to do, you know. Oh, pou yo fè mizik? Yeah. Si ou vle vin kòmanse bay mizik la, fòk ou edike kò ou. Fòk ou li liv, fòk ou konnen kijan pou siyen papye, lè yo mete yon contract nan figi w, pa si tèlman kouri pou al siyen bagay, paske ou pa konnen kisa w ap siyen. Pran tan ou, pale avèk moun, pale avèk moun ki siyen contract, pale avèk avoka, sove kòb ou, paske lè ou independent, e kòb pa w k ap pouse mizik la. Menm si li difisil, mwen pi pito pran wout ki long than yon wout ki vit pou m ka fè kòb. M pa yon moun k ap prese pou m fè yon kòb. Mwen pi pito pran, you know, yeah, pran tan. But m konnen mwen, nan laj mwen, m pa ka pran twòp tan. So, kounye a mwen di, ok, ban m fè sa m bezwen fè pou moun konnen kijan mwen ye. Paske depi 11 an, m ap ekri chante. Mwen si tèlman gen anpil chante ki sove nan kay la. M pa janm jete yo. M te konn ap ekri tout kote, nan travay, nan machin, si m ap mache. So, m konnen bagay mizik la, yon bagay mwen renmen anpil. Paske lè m bay, yon chante vini nan tèt mwen. Chak tan, so m konnen Bondye vle m fè sa. So, mwen di konsa, bon m fè sa Bondye vle m fè, but mwen bezwen retire bagay timid la, paske lè bagay timid la nan kè ou, e pa Bondye ki fè w timid. Yeah, e pa Bondye ki fè w timid. Bon, e pa Bondye pa vle moun timid. Ya, si w gen talan w, kèlkepa ou pa ka kite timidite fè w pa ka egzèse, fè w pa ka fè kòb avèk talan w. Donk, kèlkepa ou ta sipoze kouri dèyè dosye timidite sa a, retire l lakay ou, paske li kapab petèt enpeche w fè yon pakèt bagay. Ban nou kèk atis ayisyen ke ou menm ou apresye, ou twouve ki vrèman nan yon level ki nòmal. Kèk atis ayisyen petèt ou pran pou modèl ou. Oh, gen yon tifi mwen renmen, non li, li tankou li gen vwa tankou Alicia Keys. Bon, m bliye non li. Li gen yon chante You and Me. Phylicia Ross. Phylicia Ross, ok, ok. Ok. Yeah, mwen renmen li anpil. Mwen renmen jan li tankou li pa pè, li toujou ap danse, li gen anpil confidence. Jan li ye a, jan li pa pè, mwen renmen sa. Epi mwen renmen jan li ekri, li bèl. Se gen yon fi tou, li pa ayisyen, but li travay avèk anpil ayisyen moun tou. Li fè bon music, li yon fi ki an fransè, but li fè bon music. But Felicia Ross, mwen renmen li anpil. Ok. He asked you, like, give him, like, Five? Yeah, five Yeah. Haitian artists. Five Haitian artists. Yeah. Mwen pa si tèlman, damn. You love Alan Carvey. Every time I Alan Carvey? Gen Future, nou, moun isi renmen Future, mwen renmen Jason Derulo. Jason Derulo, bon tou, li ayisyen, li isi, but Wyclef, avè, nou renmen Wyclef, tout moun renmen Wyclef isi a. Ki yon lòt ayisyen mwen renmen? Yeah, non sa m di yo, ayisyen sa m renmen lè yo fè music, but Felicia Ross, li nimewo 1 pou mwen. Ok, ok. Ki next pwojè nou kapab jwenn nan men w la pi rapid? E mizik ou panse ki ka soti pi vit nan mizik pa w yo? Èske w ap travay nan studio nan moman? Ki mizik ou panse ou kapab lage pi rapid la pou nou? M gen 3 chante m ap lage. M gen yon chante, mwen, pase Wendy di, li di mwen fè, mwen produce tou, m konn fè beat. How do you say beat? Beat. Yeah, his beat like this. Yeah, mwen fè beat tou. So gen yon chante mwen te fè beat la, epi gen yon lòt producer mwen te achte yon beat nan men li. So mwen gen 3 chante m ap lage, m vle lage yon lòt chante pou moun danse ankò. M vle lage yon lòt chante ki ap ki fè moun romantic, you know. Yeah, so m gen 3 chante m ap lage ankò. Y ap vini, mwen vle yo vini anvan, nan 2 mwa. Mwen vle lage yo nan 2 mwa. Dakò, e bon, jiska prezan la, nou kapab sèlman rete pou nou remèsye w, paske w te mete w disponib pou entèvyou an. Men, ann mande w non, avèk kiyès w ap travay nan moman an, kòmsi kiyès ki nan staff ou, èske w gen manager, etc. Yeah, like he say, you work with who, if you have a manager, something. Oh, m pa gen okenn manager, menm menm ki manager kò mwen, but si frè mwen di konsa, oh, bon m konekte w avèk moun, m ap kite frè mwen fè sa frè mwen ap fè, so, m ap kite backup fè sa l ap fè. Ok. Yeah, paske frè mwen vle m fè bagay mizik la, li vle m fè sa anpil, paske li konnen mwen renmen sa anpil, nou toulède, menm si nou pa t leve ansanm, nou toulède renmen mizik anpil. So, sa bon. Ok. Epi nou toulède konekte avèk bagay mizik la, so l ap pouse li di, Shelly, ou bezwen fè videyo, ou bezwen fè sa. So, frè mwen tankou ti manager mwen kounye a, paske mwen pa gen manager, pa independent mwen ye. Ok. Ou konnen? Dakò, e Sherley Delmas, so, se te yon plezi pou n te resevwa w nan Fire Show. Si w ta gen vrèman yon dènye mo ke w t ap di nou jodi an, se kisa l t ap ye avan ke nou clore avèk entèvyou an? Like, before you tell them, tell them, like, your last. Ok. Kisa m bezwen di? Mwen yon moun, mwen vle tout moun mete Bondye anvan. Nenpòt sa ou fè, mete Bondye anvan, paske si e pa t pou Bondye, m pa t ap jan mwen ye. Bondye, li mete yon bagay andan kò mwen, li fè m ka fè anpil bagay. Mwen ka fè mizik, mwen ka fè website, mwen ka fè design. Bondye, li ban m anpil bagay. Epi, lè Bondye ba w on talent, lè li ba w on gift, fòk ou sèvi avèk sa Bondye ba w la. Paske li ba w li pou on rezon, so pa kite, pa gaspiye sa Bondye ba w. Paske pa gen anpil moun ki ap pran chans. So, pa rete pè. E sa m ap toujou pale avèk kò mwen, m di, Shelly, pa rete pè, si w rete pè, ou p ap janm fè anyen avèk vi w. Pa rete pè. Pran chans. Paske ou pa janm konnen ki moun k ap, ki moun k ap siyen w, ki moun ka, lè w pran chans, ou ka ede moun nan fanmi ou, ou ka fè anpil bon bagay avèk vi w. Si w rete pè, ou p ap janm ka fè gwo bagay avèk vi w, w ap rete menm jan tankou w ye. So, pa rete pè, pran chans, pa pè, priye, toujou pale avèk Bondye, mande Bondye pou, si w yon moun tankou mwen menm ki pè, pou Bondye ede w pa rete konsa. So, m toujou ap pale avèk Bondye pou Bondye retire bagay la nan kè mwen pou m pa rete konsa, paske m pa vle gaspiye sa Bondye ban m nan. Dakò, Sherley, c'est un plaisir. Et merci à notre interprète. Mèsi a entèprèt nou, Back Up Haiti, ki t ap. Ah, nice to meet you. Nice to meet you too. So, thank you. E nou te vrèman kontan pale avè w jodi a. Thank you, ok. Mèsi anpil.